Salut tout moun! Nan videyo jodi a, ou pral wè de moun ki ekstrèmeman chanceux. E si ou pat konn definisyon chanceux, jodi a la ou pral wè kisa tèm chanceux a sinifye. Alò, enstale w byen, car videyo sa ou pral wè a vrèman enkwayab. Nimewo 1, Mesye sa a deside jwe yon ti lotri akoz li gen yon monnen nan pòch li. E li genyen imedyatman jackpot la. Answit, li chwazi jwe ankò, sèt fwa si li genyen 200 000 dola ameriken. Kisa w panse de mesye sa? Sa plis ke chans. Nimewo 2, Misye ap pase, li inyore pano piblisitè a. Li plis konsantre l sou telefòn ki nan men l lan. Erezman pou li, li evite lanmò sa san presyon. Nimewo 3, Lafimen tren sa k ap pase fè misye pa wè si gen yon tren k ap vin dèyè l. Misye nèke fè 2 ti pa an aryè, se pwobableman sèl sa ki sove lavi l. Nimewo 4, Ouvriye sa yo koupe yon pye bwa, e siklis sa ki t ap vini pa aza rive nan move moman. Poutan, misye gen yon chans enkwayab sou li. Pye bwa a rive tonbe aprè li fin pase. Nimewo 5, Mesye sa viv yon moman ki vrèman enkwayab. Pandan l ap janbe wout la, tren an bare l, li pa wè si gen yon lòt tren k ap vin anfas li. Ak tout sa, misye sove lavi l. Nimewo 6, Bis sa deside pase sou wout ki pi danje nan mond lan. Bon chans pou li, li pase. E si w ap byen gade, w ap wè pa manke anyen pou bis sa t al anba. Nimewo 7, Pafwa ou konn wè plizyè foto kote yon pyebwa konn tonbe aprè yon machin fin pase. Ebyen, fi sa gen plis chans pase tout ka sa yo nèt. Ann swiv. Nimewo 8, Pandan yon kous moto, yon iPhone sot nan pòch misye, li tonbe atè a. E li make atè a e li ateri dirèkteman nan mitan janm patnè k ap kondwi moto dèyè l la. Nimewo 9, Nan videyo sa, yon bèt pete boure san kontwòl e li arive epanye yon machin sou wout la. Sa moutre ke bèt yo gen yon fren ki vrèman enkwayab. Si ou se yon nouvo sou chanèl la, pa neglije abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou ke w okouran de tout videyo nou pibliye. Ann kontinye. Nimewo 10, Pwokodil sa pran pòz li se yon stati, e moun ki nan videyo a fouye men l nan bouch li. Bon chans pou li, li retire men l nan bouch pwokodil la a tan. Nimewo 11, Pandan bezbòl sa, fanatik sa fè yon piramid avèk po byè yo. Ebyen, gade sa jwè a reyisi fè, konbyen pousantaj de chans pou genyen pou fè bagay sa misye fè a? Nimewo 12, Machin sa ap deplase ak konfyans nan rivyè a. Ann gade, w ap wè valè chans misye genyen. Ret swiv. Nimewo 12. Pon sa sitiye nan yon montay e li se yon atraksyon ki trè selèb e li gen yon wotè 152 mèt. Pafwa, pye moun yo konn chape y al anba. Men nan videyo a, pandan mesye sa ap pase, kòd sekirite l la retire nan do l e misye gen anpil chans sa pa rive l nan mitan pon an. E vwala, se la ke nou mete fen, m espere ke ou konnen kisa tèm chanceux a sinifi. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. M ap di w yon gwo mèsi pou sipò w, paske w toujou la pou gade videyo nou yo, pou ba nou yon ti tan nan lè w la. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.